lwen pou l tounen. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Oh, gade de moun. Ay, Ayiti kounye a finalman pa wè sa pou fè. M te fè ti plan nan, ti plan nan kraze. Fimen bòz pa bon. Bwè kleren bon pa bon menm. Finalman fò m ouvè yon legliz. Se la wi. Se legliz pou m ouvè. M pral rive sou de moun sa yo la, m al ba yo levanjil la. M pa ka pa bon non. Bon, depi talè manzè vin la, men non fucking telefòn manzè rete. Kote m vin oubyen nan ta telefòn nou vin ba men? Telefòn mwen non papa. Kote manzè la men? Yo, m pa nan bagay sa non men, sou vin kote. Zanmi an Kris yo, Bondye beni nou. Mon frè, kòman w ye? A pa non frè m nan. M pa konnen si m gen yon minit la m ka akòde m. Rapid la, m pa prèt anpil pou m ka Sa w ap fè a fè l byen rapid, rapid vit baz. Wi, wi, non, m konnen ou prese. M la jodi a la pou m prezante nou yon moun ki te mouri pou nou. Moun ki te mouri pou nou. Wi, ki te mouri pou peche limanite. E, ti cheri, kounya la ou ka pase m nan betiz. Men nan dènye jou yo, bagay yo pral difisil. Nan bon zòn, nan bon zòn ou ye, papa. Ou konprann? Bon, nan ki bagay la di dènye jou? Ki dènye jou li ye la menm? Non, gon jou k pral rive, bagay yo pral difisil. Lè w wè gè ap eklate konsa nan mond lan, moun ki te mouri pou nou an, se Jezi l te ye. Sa vle di, m pa konnen, bon, m pa vle tèlman pale avè nou, m ta renmen fè nou yon envitasyon. Sa vle di mwen gen yon legliz anba nan kwen makèt la, depi w fè la, legliz Johnson nan, wè ni kal ladan l. Oh, ok, Pastè Johnson. Wè sa byen fin byen, wi. Ou byen tou biznis nan do pap mache tou. M tap pale papa, kilè legliz la fèt? Legliz la e dimanch a 8 è nou kòmanse. Nou kòmanse a 8 è, lè madi nou fè etid, epi lè vandredi nou gen vèy de nuit. Nou bay manje? Bon, lè w vini, w ap jwenn plis bagay. Lè w vini, w ap konn plis kòman tout bagay yo fonksyone. Sèlman, m ta renmen envite nou pou nou vini. Rès bagay yo, n ap jwenn yo nan legliz la. Ebyen, cheri, depi w wè ap gen manje, ap gen bagay. Sa vle di, m ka konte sou nou dimanch? Dimanch, wi. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, nou vini, n ap bay sa. Mèsi anpil, wi. Mèsi anpil, zanmi m yo. Rete avèk lapè Bondye. Ou menm tou. Dakò, zanmi pa m. Nou resevwa l. 5 sa. De. De. Prèske ap pwodui bò. Ap rive nan kay mwen la. E m fè nou pa t ti mesye ap vini nou la. Ap rive sou yo la, mwen di mèsi, m pa p sou yo. Ap pran sou yo kanmenm. Chans. Pase. Oh! Mesye, bagay la sone la, ki te ka anmègde n deyò a la? Jan n ap byen pase la. Moun ap pa distrè w la menm. Ou te gen randevou a moun menn? Pa gen randevou a moun. Epi nan lè sa a, tout lòbèy la sone toujou monchè. Kiyès ki pa tonbe la mesye? Mesye. Ou pa tonbe? Ou tonbe? M tonbe. Kiyès ki pa tonbe? Bagay sa n ap pale la nou konn Pa laj non men nou la. E pa laj non. Ou al ouvè? Wi men fò n al ouvè, n pa t gen randevou mesye. Nan lè sa la, wi te ka anmègde n. Nou fè m bagay sa. Nou fè m bagay sa nan mond nou ale a. Ye mesye, nou te gen randevou ak misye? Nou ka ban m yon minit mesye silvouplè. Vini men vini non, vini non mesye. Nou youn pat gen randevou ak nèg la. Vini mesye, vini, vini. Yon minit sèlman. Non, m konnen, m konnen, nan ap jwe ti domino, non sa ka, yon ti kras tan, yon ti kras tan. Cho a se te jesi deja? M ap pale avè w, tande, Jean. Mesye, kòman nou ye? Nan fòm, nou ye la, wè n ap byen pase la. Wè n ap jwe ti domino. Ah, monchè, chak jou nou fè l konsa. Se byen, nou relax. Mwen menm tou, dèfwa m konn relax mwen tou. M konn jwe ti domino m tou. Men jodi a la m pase la pou mwen envite nou dimanch. Ki bò? Non, nou pa konn pase nan kwen pou nou bò makèt la, la pou nou wè yon legliz ki fèk ap kòmanse la. Alò, nou menm misyon nou, se pou nou mennen. Wi, men tande sa m ap di w la. Se pou nou mennen, se pou nou mennen nanm pou Bondye. Ou konprann? Sa vle di, m ta renmen nou tout la, m ta renmen prezans nou. On mangren, bon macho la. On mangren? Ok, ok. Sa vle di, m ap pran non nou. Sa vle di, pou m asire nou, pou nou asire m ke n ap vini. W ap pran non nou? Lè m di sa, sa vle di, di n ap annik di m non nou. Se pa nou, nou pa bezwen pè, monchè. Non, m konnen voye w voye w. Non, nou pa bezwen pè. Peyi deja pa menm bon deja, li pa menm bon la. On kidnapin ankò, w pral pran non konsa. Nou pa bezwen pè, ou menm zanmi. Non pa m se Epan. Pan, pan, pan. M ap vini, m ap vini, m ap vini. Zanmi pa m. Tizo. Tizo. Lezo dèzo. Ou konn non an deja. M pa konn non zanmi. Ou wè nèg parèt la, w ap mande nèg sa yo non. Men m frajil ak nonm wi. Ah bon. Men, e bòz yo. Pa bay bon non non frè. Bòz yo. Ah monchè, poukisa? Poukisa? Men mesye legliz. Non, se legliz, legliz. Pan, Tizo, Bòz Djo, ou wè m gentan retni yo? Denel. Denel. Ok. Men pastè, tout pale w ap pale la e non. Ah, mwen menm? Mwen menm, mwen se Jovenel Moïse. Oh, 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 ah, Jovenel, mantè, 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 Jovenel Moïse. Ah.